Hello mes amours, pa bliye order pate nou, ou menm ki abite Orlando, Poinciana, Kissimmee, Davenport. Nimewo an se 203 873 89 43. Mwen fè chicken, mwen fè pate avèk poul, epi men kòman e bwat yo ye. Ok. E answit, mwen genyen avèk mori. Men kòman yo ye, ou vrèman gou. Oh my God, y'all have to taste it. E answit, mwen genyen ki fèt avèk beef, m ap montre w mori an toujou. Byen sèk, nou sonje bon ti pate Ayiti nan maten nou konn pran li pou dejene. Nou manje ak fig. Lè w ale Kafou Fèy, lè w ale bò imigrasyon an, bò lekòl nou ann Ayiti, ti pate sa yo, ti pate feyte nou, bon bagay. Men kòman mori mwen te byen fèt, li mete l tranpe depi nan overnight. Bon bagay. Ok, byen fen. Ouf, y'all have to try it. M ap repete nimewo a ankò, 203 873 89 43. Sa se beef lan, ok? Bye! You can definitely call me to place your order on 203 873 8943. As well, you know, I have a website. I have two websites, by the way, for you to order cremas, all different flavor, passion fruits, regular cremas, which is the traditional one, and chocolate, strawberries, you name it. So, but those patties, oh my God, they are so good. I have chicken, beef, and salted fish, which is mori. You guys gonna love it, and I make some street for kids. So, order. Bye.